Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E Dezi Paula, Dantoex, ki antre nan kay la pou jodi, jedi 30 janvye 2025 la, ki pot boul cho kraze bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, kòman nou ye? E yè swa ki te 29 la, nou te lage nou nan bòlèt la. Mezanmi, bouch pa gou non. Bouch pa gou. Kote ke nou pa ka fè yon bon lo. Se dezyèm lo n ap plede fè, nou gen 84 ke nou te pote pou ou. Li fè dezyèm lo sèlman nan Florida, bon. E fokis lan te plis Georgia, New York. Pa konn si gen moun ki benefisye l. Wa di m si w te benefisye de 84 fanmi m. Èske ou fè kòb fich ou pou m wè maten an la si w ap ka frape ti boul sa yo pou w kapab fè maryaj loto 4? Ebyen, maten an la premye boul ke nou genyen, nou p ap pran tan nou, ki se 15 51. 15 51 se trè bèl boul ke nou gen pou maten an la. Pa neglije jwe l, paske yè swa la m te gen 15, yè swa, non, m pa t pote 15 51 yè swa non. Men m wè nèg yo vin bay 56 la, 56 se semi ekivalan, e boul sa te dwe fè, e gwo lo. Bon, e pa monte gwo lo, m pa konn si se paske m te bay 2 grenn boul yè a, anpil moun pete kouri sou li. Ay, se yon boul ki m te espere fè premye lo, li pa fè l. Ebyen, maten an la m tounen avè l. Pa konn ki ide ki fè m tounen avè l. Dezyèm grenn boul ke nou genyen, ki pa lòt ke 04 40, 04 40, paske yon ti analis m toujou ap swiv, e ki toujou ban m boul sa. Toujou ban m boul sa. E maryaj 15 04, trè bèl ti maryaj. Fè l, pa neglije fè l akote, si w pa fè lis maryaj, tout maryaj yo. Ebyen, fanmi m, depi 56 tonbe, boul la toujou tonbe. Sonje m di nou fokis lan se plis Georgia, New York, paske se la m wè analiz lan plis mache. Lè m di fokis lan la, m pa di w pa jwe Florida, m pa konn nivo lajan w, paske bòlèt, se envestisman l ye. Si w ka envesti plis, ou genyen plis. Ou konprann non? Ebyen, fanmi m, ou menm ki rive la, m di w mèsi, paske ou gentan like, paske ou gentan, ou fèk tonbe sou chanèl la, ou tou abòne, m kontan sa. E sa fè m ap fè anpil efò pou m kapab pote plis bagay, pou m kapab fè w benefisye maryaj loto. Paske, wè, m anvi nou genyen, m tèlman anvi nou genyen. E lè nou genyen, gade, mwen m se yon moun, m pa jwe bòlèt pou di w menm jan tankou tout moun. Men, depi w wè m bay yon boul, m kwè ladan m jwe l. Depi w wè m bay yon boul, menm si m pa jwe l, depi bay m kontan. Paske m gentan konnen anpil moun genyen, e m renmen lè moun genyen. E menm si m pa, m konn bay boul, m konn gen leve ak boul. M konn leve ak boul, epi m bay li, moun genyen, m pa fè yon goud. M kontan. Paske m pataje, m santi gen moun ki touche, m santi gen moun pwoblèm yo rezoud, m santi gen moun ki gen aksè fanmi m. Antouka, nou p ap konprann. Nou p ap konprann. E sa fè m di nou, renmen pataje pou nou kapab jwenn. Konprann non? Men pou twazyèm grenn boul ke nou genyen, nou te genyen boul sa yè swa wi. Li pa tonbe. Maten an la m di fò m tounen avè l paske se sa 13 la te fè m. Se sa 13 lan te fè m ki fè m pa genyen ladan l yè. 24 42, m ap tounen avè l. Wi. Paske lè m imajine sa 13 te fè m, m di 24 42, jodi a la fò m jwe avè l. Si l pa monte maten an la, aswè si m fè pwobabilite, m ka pa tounen avè l selon jan bòlèt lan tire a. Men maten an la, m pa ka pa jwe a 24 42. Epi pou fini, nou gen boul sa, bon, ou ka sezi wè nou wote boul sa fanmi, pa neglije jwe l paske nou depi nou pote yon boul, sèke l pwobab. E boul sa t ap fete tou dènyèman, ki se 45 54. Pase boul sa 45 54 trè bèl boul. E w ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj, fè loto 4. Nimewo m nan videyo a pou moun ki bezwen m, ki bezwen m serye. Si w pa bezwen m serye, se grenn boul ou vini la, vini la pou yon grenn boul. Ou konprann non? Si w bezwen m serye, ekri m. Fè maryaj, fè loto 4. Bòn jounen.